Anmwey! Jodi a, m ap prezante w lis non bèt lòt nasyon manje, nou menm nou pa manje. Nimewo 1, ki se krapo. Krapo bonga. Hahahay! Bèt sa rete nan dlo. K ap fè gwo bri nan dlo yo. Nou kon tout moun, tout moun Ayiti konn krapo. Ay nimewo 1, ki se krapo. Moun sa yo manje, nou pa manje nou menm. Nou pa manje vyann konsa. Se poutèt sa, se poutèt sa, yo toujou di n ap fè stil. Nou pito mouri grangou, men gen de vyann nou p ap manje. Gen de tenten nou pa manje nou menm. Hum! Tèt chaje! N ale pou nimewo 2. Nimewo 2. Isit la, sa se mawoka. Sa se yon vè ki sot nan bwa, nan bwa pouri. Lòt nasyon yo manje, nou pa manje bèt sa yo nou menm. Pou yo se te manje ki pi gwo li ye pou yo. Pou y ap pran plezi, y ap griyen dan. Pou yo se tout yon plezi. Moun sa ap byen manje. Malgre sa, yo menm pa kite yo manje l tou kri. Pandan bèt la vivan, ak tout matyè fekal yo anndan l, y ap distrè, y ap manje. Nou menm Ayisyen, nou pa manje bèt konsa. Nou pa manje bagay konsa. Nou pa manje salte konsa. Poutèt sa, y ap toujou di nou se moun grangou. Y ap toujou di nou se grangou. Paske gen de tenten nou pa manje nou menm. Wi. Se vre nou pòv, nou pa gen manje lakay nou, men nou pa manje tenten nou menm. Nou p ap manje tenten konsa. Nou pa manje tenten konsa. Non, nou pa manje tenten konsa. Moun sa yo tout plezi yo, se manje tenten. Pou yo, wè, misye di l gou. Se manje delisye. Se trè delisye pou yo. Men moun yo yon ti jan kriminèl tou. Bèt la tou vivan, yo manje l konsa. Yo ta tiye l. N ap toujou rete grangou nou menm. Men nou pa salòp. Nou pa manje tout tenten. Se poutèt sa, lè nou rive yon kote nan yon restoran, lòt kote, anvan nou manje yon bagay, fò nou chache konn kisa l ye. Fò nou mande esplike nou ki jan de bèt li ye. Ki jan de manje manje sa ye. Apre sa, pou nou pa manje salte, pou nou pa manje tenten. Si nou pa mande ki jan de bèt, ki jan de manje li ye, n ap manje tenten. Lè nou rive lòt kote, lòt peyi yo. Pou ti manzè menm, se youn nan pi bon pla li ye pou li. Ti manzè ap prepare ji li. Mete ji glase. Epi bèt li menm sou tab li pou l manje. Poutèt sa vre nou p ap janm anyen vre non. Ase kòb nou se achte bon vyann, achte bon bagay pou nou manje. Yo menm moun sa yo, kòb yo rezève kòb yo, epi manje salte, al nan raje manje bèt, jan de bèt sa yo. Manje vè, mawoka, cheni, ravèt, tout bèt moun sa yo manje. Sa si te mwen t ap di w, ou pa t ap kwè. Swiv byen nan videyo, se pa montaj li ye. Nan peyi moun sa yo, se youn nan pi bon pla li ye pou yo. Se pi gwo, pi gwo pla. Ti manzè fyè, l ap montre w kòman bèt sa manje. Ach. Waw! Manman. Hum! Mezanmi, eskize wi. Si gen moun ki pa renmen videyo a, eskize mezanmi, pa fòt mwen. Men fò m te ka fè nou wè videyo sa yo. Fò m fè nou wè yo. O ti manzè. Gen de salte nou pa manje nou menm. Gen de fatra nou pa manje. Gen de tenten nou pa manje. Y ap toujou di nou grangou. Y ap toujou gen pwoblèm avè nou. Moun po blanch sa yo manje tout tenten, tout fatra, tout tenten. Se poutèt sa yo gen pwoblèm avèk nou menm. Paske nou menm blak, nou pa manje tenten sa yo. Nou pa manje tenten konsa. Isit la, sa se krikèt. Kòman y ap fè yon krikèt? Krikèt, moun ki konn al nan jaden Ayiti, moun ki konn sa k rele jaden, moun ki ap viv andeyò konn sa k rele krikèt la trè byen. Moun ki ap viv andeyò konn sa k rele krikèt la trè byen. Krikèt sa a soti nan pyebwa, nan raje. Konprann? Yo konn sa k rele krikèt la trè byen. Wi, yo konn sa k rele krikèt la trè byen, trè byen, trè byen. Krikèt la soti nan raje, nan pyebwa. Moun sa yo, Se yonn nan pla delisye li ye pou moun sa yo. Ou konn yo lave l. Se yon fyète li ye pou yo lave krikèt la. Pwòpte krikèt la pou yo manje. Se tout yon fyète li ye pou yo. Bèt sa yo rele krikèt nan peyi pa nou. Manman, kouman krikèt ap fri. Jezi wo, e tèt chaje a wi, krikèt ap fri. Afè nou menm, n ap toujou rete grangou. N ap toujou rete grangou. Men nou p ap manje ta salte. Nou p ap manje tenten. Nou p ap manje bagay konsa. Bagay konsa pa fèt pou nou. Moun po blanch sa yo manje tout bagay. Se pa kritik non. Men sa se yon reyalite. Reyalite. Se youn nan pi bon pla pou mwen, pou moun sa yo. Krikèt. Krikèt! Bon! Gen yon bagay nou pa ta janm ka kwè, nou menm bò lakay pa nou. Lakay pa nou pa tolere bèt konsa. Bèt sa non, bèt sa pa okenn Ayisyen vle wè bèt konsa. Bèt sa ki pral prezante la, ki se ravèt. Pa gen okenn Ayisyen ki tolere ravèt. Men ravèt, moun sa yo, moun sa yo kiltive ravèt pou yo manje. Se te yon fyète li ye pou yo, pou yo manje ravèt. Moun sa yo, yo menm fè deklarasyon ravèt la se yon medikaman li ye. Anpil lopital achte ravèt la pou yo fè medikaman pou moun ki malad, pou maladi. Yo menm di ravèt la se youn nan pi bon nouriti, se youn nan pi bon pla k genyen. E pandan ke chinwa sa a e t ap e t ap fè yon entèvyou, li fè konnen, li fè konnen ke se yon bon bagay, se yon bon medikaman ravèt la ye. Kote ke li t ap bay entèvyou de laboratwa l genyen pou l trete bèt la, e medikaman prepare yo, sa k ap pase la, nou wè medikaman yo byen. Sa vle di ke lè w al lopital, gen de medikaman yo ba w, se avèk de bèt, de bèt ke w pa ta panse ke yo prepare l, sitou an Chin, sitou o Japon, sitou nan lòt peyi yo. Kon bèt, bèt, bèt ap manje pe se matyè. Epi, e menm bèt sa k ap manje matyè sa a, epi ke bèt sa a, yo transfòme l, yo fè yon lòt bagay avè l, yo voye l ba w, fonksyone, kon bèt la ap manje pe se matyè. Manzè di la, la, la koukalatcha pou l parèt. Bèt sa a, moun ki sa l ye? Sa se kalmason. Kalmason, lè lapli tonbe anpil, ou wè bèt sa a toujou nan tout kote. Men le pi souvan, w vin bò, bò rivyè, moun, moun andeyò konn sa byen. Bò rivyè, ou vin bèt sa bò rivyè. Bò rivyè, ou wè, ou fè pil bò rivyè, men a ti wòch ki bò rivyè. E kalmason. Moun sa yo manje kalmason, yo prepare l, pran swen yo prepare l, pou yo se te yon, se te yon gwo pla li ye pou yo, se te yon pi bon fyète li ye pou yo. Gade byen. Ann swiv byen ti manzè ap prezante tout, tout bagay pou l fè pla. Li prezante, li prezante tout bèt, tout bagay nèt, eskize, sitwon, kawòt, epis, chou, e de fèy tou pou met ladan pou prepare l. Se t on fyète. Sa kapo bonga. E pi gwo pla moun sa yo. An End, anpil peyi an Chin, anpil peyi manje bèt sa. Men lòt bèt la ki se aryen, zaryen. Tout moun konn zaryen, pa yon ki di li pa konn zaryen. Zaryen krab ou zaryen, menm kòman w rele l bò lakay pa w. Bèt sa, bèt sa depi l mòde w, li vole sou w, l tou mòde w, li tou koupe po w. Dèyè l gon pakèt matyè. Moun sa yo annik mouye l, mete dlo, li fin mete dlo, ye, fin mete dlo, ou fin mete dlo la, n ap gade byen, ou fin mete dlo, mete l nan dlo, mete lwil, mete tout lòt bagay, epi mete fwi. Jezi wo! Ala de koze! Gen de bagay y ap di nou, menm si ke yo ta mete l anfas nou, e di y ap di nou, nou pa t ap janm kwè. Men jounen jodi a, mwen vin di nou sa, se verite, 100% verite. Ravèt, m te montre nou, okenn Ayisyen pa menm vle, pa menm wè ravèt lakay yo. Depi ravèt la te lakay Ayisyen, li pwoblèm. Misye tèlman fyè de ravèt la, pandan l ap monte sou li, li manje l konsa. Pandan l vivan, li fout met dan nan dyòl li, kra, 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 moulen. Èske se sa k fè nou pa ka fè moun? Èske se sa k fè nou pa ka fè moun? Èske se sa k fè sa? Se moun sa yo, tout sa yo la, yo kiltive ravèt la pou yo vann. Yo kiltive l, yo fè manje avè l, yo kiltive l, yo vann li lopital. Yo fè elvaj ravèt la pou yo fonksyone avè l. Mwen menm, menm, se te pou sa m ap mouri grangou. Grangou ap tchwe m, m mèt mouri grangou. M mèt se Ayisyen grangou. A wè gen de tenten nou p ap manje nou menm. Nou wè koze, depi ravèt pase yon kote, kote ravèt la pase a nou menm nou fout, nou elimine sa. Gen restoran nòmal, restoran kote kwit manje ravèt la, restoran ravèt. Kòman yo di restoran ravèt? Tchou, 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 tchou. Restoran ravèt, tchou, tchou. Chi, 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 chou, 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 restoran ravèt. Mezanmi, mezanmi, m ale, m ale, m ale. Jodi a m pa ka di anyen, m pa ka ri. Bagay la fè m sezi. Pandan m wè sa, m pote l ba nou. Si nou renmen paj la, pataje videyo a epi like epi abòne. N ale.